Pèp ayisyen, bonswa. Jodi a se avèk anpil tristès m ap pale avè nou pou mwen di nou ke m konprann sitiyasyon an. Mwen tande kri dezespere ke n ap voye a. E nou gen rezon. Sa pa bèl. Koripsyon fin gangrennen peyi a. 100 milyon vòlè nan BNC. Swadizan rantre lekòl 9 milya de goud. Kòb pou fen lane. Plis de 4 milyon dola pou prè de 4 milyon dola ameriken pou rantre e vizit Gustavo Petro, prezidan Kolonbi. Moun pa kab vakye a okipasyon yo. Gran Nò, moun nan Gran Nò pa kab rantre Pòtoprens, moun nan Gran Sid pa kab monte Pòtoprens. Jodi a, bandi rive, yo okipe Kenskòf. E jodi a, Sidès an danje. Si yo pa wè sa, mwen di yo, Sidès an danje. Jakmèl an danje. Bagay yo grav. Bagay yo dezespere. Daprè nou. On manman yo pran l ak pitit li e yo mande l pou l lage pitit li nan dife. Yo pran timoun nan nan men l, yo lage l nan dife. Manman an mouri kèlke zè oubyen kèlke jou aprè. Malgre ke l al nan komisarya polis, malgre ke l al nan komisarya polis, okenn moun nan Leta, ke l te minis jistis, ke l te minis afè sosyal, ke l te sekirite piblik, pa t konprann ke fòk moun sa ta yon medsen. Twoma a twòp pou li, li p ap kab sipòte l. Yo kite l la, pou kont li siman. Li mouri. Konbyen moun n ap pèdi? Jis ki bò n vle rive kòm pèp, kòm peyi? Sa k pi mal, se ke malgre tout sa k ap pase a la, jenès la fèmen bouch yo, etidyan yo fèmen bouch yo, tout moun, tout sosyete a fèmen bouch yo. Yo pale de ti pale, de ti pawòl. Men anyen serye, anyen konsekan ki pou mennen nou e pou nou ka abouti nan lòt Ayiti ke n ap batay pou li a la. Jean-Claude Duvalier ki te prezidan avi, pèdi pouvwa l paske yo tiye 3 timoun nan Gonayiv. Jenès la, pèp la, Radyo Solèy, medya serye, lè sa a te gen medya, a pa ti sa yo te la a, mobilize e mete Jean-Claude Duvalier atè paske 3 timoun mouri. Prosper Avril ki te prezidan, pèdi pouvwa l paske nan Tigwav, Roseline Vavalon, ti elèv lekòl, pèdi lavi l, mal. Pèp la kanpe ankò yon fwa, jenès la kanpe e yo mete l atè. Jodi a, tout sa k ap fèt la, dè milye de moun deplase, timoun nan lakou lekòl yo pran bal, etidyan nan sal de klas mouri, yon bal pèdi tiye l. Konbyen kidnaping? Konbyen moun bandi tiye? Konbyen? Men tout moun chita, tout moun rilaks, tout va pour le mieux dans le meilleur des mondes. E poutan, depi 1 an, nou di yo ke nou gen yon plan. Nou di yo ke nou kab met sekirite e stabilite nan peyi a. Paske pa gen okenn byen ki pi bon, ki pi presye pou yon peyi ke lapè piblik, stabilite, trankilite. Se apati de sa ke yon peyi kab avanse. Pou komès avanse, pou touris avanse, pou tout sektè kab fonksyone. Fòk gen stabilite e sekirite. E jodi a ankò, Leta montre ke li enpwisan pou l garanti sa yo a pèp la. E malgre tout dezòd sa yo, yo panse ke yo pral devalize Leta plis de 80 milya pou yo òganize yon referandòm bidon. Prezidan k eli, prezidan k gen lejitimite pa kab chanje konstitisyon konsa. Alò pou 9 nèg sa yo, 9 dwèt long sa yo, 9 moun sa yo k ap mennen Ayiti nan twou ke yo mennen l lan, 9 moun san lejitimite, san legalite, pou yo panse yo kab chanje konstitisyon yon peyi konsa. Mwen di pèp ayisyen, jodi a konsta a klè. Desten n se nan men n li ye. E m te toujou di nou. M konnen ke gon gwo pati nan medya k ap tankou fè n konprann ke peyi a pa gen moun, peyi a pa gen moun. Non, gen moun ki renmen peyi Dayiti. Gen moun ki fè sakrifis pou peyi Dayiti. E gen moun ki pre jodi a ankò pou fè sakrifis pou peyi Dayiti. Non sèlman moun ki nan gouvènman, tankou anprè nou, Jean Jacques Dessalines, ke yo asasinen, lachman, li bay vi l pou nou. Lè l te mande fòk nou jwenn tou nan pataj la. Nou pèdi prezidan Leconte, yo sote l anndan Palè Nasyonal. Yo imilye, kraze, defòme prezidan Jovenel Moïse. Paske l te di ti rès la. Li pa t menm di tout non, li di ti rès la. Se pou pèp la. Yo touye l konsa. Yo imilye l. Yo kraze l. Gen moun ki pa t menm nan gouvèneman. Jacques Stephen Alexis, Yanick Rigaud, Richard Brisson, 4 moun ki bay vi yo pou nou kab vin gen yon pi bon Ayiti e ki mouri. Pou respè pou moun sa yo. Pou sakrifis yo fè a, pou yon sakrifis vè. Nou menm se devwa nou, se dwa nou pou nou kontinye batay sa, pou nou jwenn Ayiti ke n ap reve a. Moun k ap eseye destabilize pèp la, moun k ap di pèp la wi, politisyen pa gen moun ki bon, non gen ki bon. O wi ke anyen p ap chanje, nou batay, konbyen batay? Si gen yon moun ki pou ta dekouraje, se mwen. M fè anpil batay depi 2000. M pran anpil kou, anpil trayizon, anpil frap. M pran prizon. Zanmi m pran bal bò kote m. Zanmi m mouri bò kote m. Men malgre tou, m retounen la, m kanpe rèd, m di fòk nou batay pou lòt Ayiti. Tankou tout moun, m ta renmen rilaks mwen. M ta renmen al nan yon bal. M ta renmen k ap vire al sou plaj. Mwen ta renmen sa. Men mwen menm jodi a m pran wout kote tout yon sistèm ap konplote yon jan pou yo detwi nou. Paske yo pa vle chanjman. Yo vle toujou ret ak privilèj yo. Men pèp ayisyen jodi a m vin di nou, si nou vle n kab chanje sa. Si pèp la patisipe, si jenès la pran responsablite l, tankou jèn yo nan tan lontan te pran l, nou kab chanje peyi sa nan yon semèn, nan 15 jou. Anpil lòt peyi fè l, anpil lòt nasyon fè l. Alò poukisa nou menm jèn ayisyen nou pa kab fè l? Poukisa jèn ayisyen, jèn ayisyèn yo, nou pa kab fè l? Konbyen elèv nou vle tiye nan sal de klas yo? Konbyen etidyan k pou mouri ankò? Pou nou pran konsyans. Konbyen moun pou yo deplase nan Kafoufèy, nan Matisan, nan Kwadèboukè, toupatou, k ap pran imilyasyon, dòmi sou galri moun oubyen sou ban lekòl? Konbyen? Anvan ke nou pran konsyans pou nou konprann ke se nou k pou sove Ayiti. Yo te di nou ke blan ap vin la a, yo pral met sekirite. Malgre ke mwen menm mwen te pale avè nou, m di mwen menm mwen gon plan. Revolisyon an gon plan. Nan 90 jou pou nou bay sekirite e estabilite. Yo di non. Se pa vre. Guy Philippe vin defann gang. M pa vin defann gang. M p ap defann gang. M pa t konn lè gang t ap fèt. Se pa mwen ki te ame yo. Se pa mwen ki te federe yo. Se pa mwen ki konn ba yo lajan. Se pa mwen ki konn ap ba yo lòd pou di sa pou yo fè. Men mwen menm, devwa m, se pou m wè kisa k ap bon pou pèp mwen e pou nasyon an. Mwen te di m gon plan pou stabilite, pou sekirite, pou trankilite piblik. Paske pa gen byen ki pi bon ke sa. Men minista la, eskize m, men Kenya la, depi konbyen tan? 600 milyon dola gentan depanse. Kisa k fèt? Kisa k chanje? Konbyen timoun pa t ap mouri sou ban lekòl si yo te tande sa nou te di yo a? Konbyen moun yo pa t ap kidnape si yo te tande sa nou te di yo a, si nou te di yo ann swiv plan sa a, si yo te swiv li? Konbyen manman jodi a ki t ap ak pitit yo, yo pa t ap oblije lage yo nan dife si yo te swiv plan an? Men piske nou mande refòm, piske nou mande chanjman pwofon, yo di non. E yo pa menm wè ke se yon epe k sou tèt yo. Paske tank mizè a ap kontinye konsa, tank eksplwatasyon ap kontinye konsa, tank dezòd sa ap kontinye konsa, yon jou Ayiti ap jwenn yon revolisyon k ap sanglant. E se pa sa nou vle pou Ayiti. Nou vle pou Ayiti jwenn wout li, san ke san pa oblije koule. Men jèn Ayisyen, Ayisyèn, nou tout nan sosyete a, nou gen wòl nou pou n jwe. Nou kab chanje sa. Si nou vle chanje l, n ap chanje l. Mwen di l, pa gen se sovè, pa gen mesi. Mwen menm Guy Philippe, mwen pa yon mesi, m pa yon sovè, m ap di l e m ap repete l. M pa kab fè chanjman pou kont mwen. Ekip mwen an pa gen fòs ase pou nou batay avèk sistèm sa si popilasyon an pa rantre nan batay la tou. Konbyen moun pou n mouri, konbyen moun pou n pèdi, konbyen moun pou yo arete anvan n konprann ke sistèm sa p ap jwe, anvan n konprann ke nou menm pèp e jenès fòk nou vin apiye sistèm, fòk nou vin apiye revolisyon, apiye mouvman sa. Nou kab chanje peyi a ankò yon fwa. Nou anvi chanje peyi a. Men depi 3 mwa mwen di nou, fòk, jan m wè bagay la, pou nou jwenn sa n ap chèche a, fòk nou gen yon selil sekirite reyèl. Fòk nou gen fòs nou pou pwoteje n. Paske tout moun ap travay pou sistèm nan. Tout moun ki pou ta pwoteje n se pou sistèm nan y ap travay. Gade jan m sot pèdi 2 cha nan Kenskòf. Kiyès ki fè plan sa yo, plan datak sa yo? Gade kisa k ap fèt nan lari a, gade ensekirite. Ki moun ki ap defini yon plan de sekirite pou peyi a? Peyi a dirije pa des nuls, des nuls et des nuls. Jodi a pèp ayisyen, si w kab nan lari a, m mande w fòk ou nan lari a. Nan mouvman. Plizyè fwa nou mande w pou pran lari a pou ede nou. Ou pè chita lakay ou. Ou menm ki nan lòt vil yo, tankou Okay, Gonayiv, Okap, ou di se pa afè pa w, se Pòtoprens. Konbyen tan l ap pran pou l rive lakay ou si n kite bagay yo ap kraze konsa? Konbyen tan l ap rive nan pòt lakay ou si n kite sitiyasyon ap kraze konsa pou moun Pòtoprens? Ou menm ki pa kab nan lari a, ou kab ede pou fè selil sekirite a vin yon reyalite. Nou bezwen l, nou p ap kab fè l san li. Mesi a p ap kab fè l, pa gen Mesi ankò yon fwa. Sovè p ap kab fè l, pa gen sovè ankò yon fwa ki pou rezoud pwoblèm sa a pou nou. Se nou tout ki pou met men n pou nou chanje l. Jodi a m vin di n peyi a nan men nou. Desten nou nan men nou. Revolisyon an bezwen èd nou. Mwen menm mwen bezwen èd nou. M anvi batay pou nou. M anvi chanje l. Men se ak èd pa w. Fòk ou ede. Fòk ou kanpe avè nou. Mèsi.